Lapè Bondye bay la avèk nou tout. Gloire à Dieu. Èske w kwè nan mirak? Si w kwè nan mirak, m fè w konpliman. Paske mwen menm se yon moun ki kwè nan mirak anpil. E si m la maten an, se yon mirak. M t ap tande pastè Amos ki t ap prezante m frè Izrayèl, li di m konsa, se yon mirak tou. Anpil lòt moun la, se mirak tou, e pa sa? Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Byenneme, pa bay piti. Lefètke nou la maten an la, se deja yon kokennchenn mirak. M pa janm bliye, m p ap janm ka sispann pale de sa, byenneme. An 2003, m ale nan Tchèk, nan Cleveland Clinic, Ohio. E medsen ki te la yo di monchè, e te an 2 oktòb, yo di monchè ou p ap rive an desanm. Gon pwoblèm jenetik, son pwoblèm jenetik, m fèt avèk yon pwoblèm, avèk tout pwoblèm nan kè a, men doktè a di m konsa, doktè Sendomeng yo te deja di m, monchè pa gen anyen nou ka fè pou ou bò isit lan la. Ou konprann? Ou gen posiblite vwayaje, al kote gen medsen ki pi kalifye, kote gen pi gwo aparèy. Ebyen, lè m rive, fè m tchèk yo, epi mesye a gade mwen, li di m, monchè, ou p ap rive an desanm. Byenneme, lè l di m nouvèl sa a, m di, Béni soit l'Éternel, alelouya! Misye ouvè grenn je l byen gran, di m, sa w di la a? M di, ebyen, m konn kote m prale, se yon bon nouvèl ou ban mwen wi, papa. M konn kote m prale, men lavi m pa nan men w, pa bliye sa. Lavi m nan men Letènèl. Men an menm tan tou, m kontan paske m di, bon, byenneme, valè moun ki pase mizè avan yo mouri. Valè moun ki pase mizè, moun nan rete la sou kabann nan, vire eta, li pase tan, pase mizè, ane pase, ane retounen, m te konn yon pastè Site Solèy, lè m di nou sa, non li te pastè Sonson. Misye fè 11 an wi byenneme sou yon kabann. Bon, on doktè di m pral mouri sivit byenneme pou m pa kontan? M pa pral bay moun pwoblèm? Hein? Non sèlman m di misye sa avèk tout kè mwen, men an menm tan tou m di l gon lòt bagay, gon lòt bagay ki fè m kontan tou. Men m konnen kote ke m pral. Ebyen, lè yo vin opere m an 2010, pa bliye m te pase l an 2010, m pase an mas. M kòmanse yon mesaj ke m pral fini maten. Ou wè bagay la? M kòmanse yon mesaj an mas 2010, epi e jodi a m pral tèmine l demen. E m pa t janm gen chans tounen ankò. E gen anpil moun ki sonje wi, moun ki te la an 2010 yo. Gen kèk moun ki te, m pral fè yon ti rapèl, ou pral wè kote nou ye. Ebyen lè m pase an 2010, an 2000, nan menm ane a, Nan mwa septanm, egzakteman sa fè nou 6 an, lè sa m t al fè yon tchèk, yo te kapab, moun yo, yo pa ka konprann kòman m fè vivan toujou. Men lavi nou nan men ki moun? M al fè tchèk aprè 6 an. Alò m te fè yon lòt tchèk wi an 2013, 2012 tou 2013. Mwen te fè yon tchèk la, donk byenneme nou vivan. M ap di nou, m ap di nou pawòl byen. Medsen sa k te di mwen ke m p ap wè desanm 2003, lè m ap opere an 2010, misye te gentan konvèti e misye t ap priye pou mwen. An 2010, m pran nouvèl la. E m te toujou kenbe kontak avèk moun sa yo. Misye di yonn nan bagay ki te toujou atire atansyon l, ki te frape li, Se konbyen kretyen evanjelik li rankontre avè yo nan sal konsiltasyon li, epi li gade pou l wè kouman ke moun sa yo pa gen pwoblèm ditou avèk lanmò. Nou menm nan bon lang kreyòl nou, nou di konsa, nou menm kretyen evanjelik yo, nou deja mouri, yo mèt mete nou nan mèt sèkèy yo vle, e pa vre? Si yo pa vle mete nou nan sèkèy, yo mèt fè sa yo vle avèk kò a, e kò ale, nou pa gen tout enpòtans. Se nanm nou avèk lespri nou, e pa sa? Amèn. Byeneme, e pa bagay piti. Medsen sa a, lè l konvèti, li di yonn nan bagay ki te frape l anpil, se te yon moun li te fin bay yon santans de mò, epi nan biwo li menm, moun nan kòmanse di, Béni soit l'Éternel, alelouya. Alelouya, se yon bagay ou di l nan nenpòt lang yo konprann li, e pa vre? M te gen chans fè yon ti vwayaj ann Izrayèl, m t al etidye nan inivèsite de Jerizalèm, m t al fè yon tan detid lòt bò a. Epi mwen gade m wè m gen yon pakèt mo m konnen. Byen ke se te fè bagay la an anglè, ou konprann? Men, m gade m wè mo yo m konn, yon pakèt mo m konprann, ou konprann? Depi w di a wi, tout moun konn sa k rele. Depi w di amèn, tout moun konn sa k rele amèn, ou konprann? Alelouya, tout moun. Glwa a Dye. Byeneme, m te vle fè nou konprann sa. Bondye n ap viv la, Bondye n ap sèvi a se Bondye ki vivan. Li gen zòrèy pou l tande, pa vre? Li gen men pou l lonje bay. Alelouya. W ap sèvi yon Bondye ki toupwisan. Donk, sa nou dwe fè, nou fè kè nou kontan. Fè kè nou kontan. Sikonstans yo konn parèt difisil, se pa vre? A, maten ou pral tande yon mesaj, men avan m tande mesaj la, m konn frè Izayèl gentan prepare yon bagay pou mwen la, men mwen jamè konn si, ou pa konn kisa n ap fè Sendomeng. Gen de fwa ou di, a, moun Sendomeng sa yo menm, kouman yo ye? Gen moun la ki petèt ki konn fè ti vwayaj yo al nan Punta Cana oubyen ale nan, m pa konnen, Puerto Plata, zòn sa yo kote ke gen bèl resort, ou konprann, yo ale yo fè ti vakans yo, yo pran ti tan, men yo pa vrèman konnen reyalite a, ou konprann. Gen anpil fwa nou tande ke Ayisyen nan bate yo, yo, kòman ke y ap viv lòt bò a, anpil fwa nou tande y ap fè depòtasyon, yo maltrete yo, tout kalite bagay. Ebyen se nan mitan bagay sa a, Zanmi w maten an k ap pale avè w lan ye, mwen nan batey nan sid Repiblik Dominikèn. Men èske w konnen ke menm Bondye w ap sèvi isit la e menm Bondye ki nan batey yo lòt bò a? Èske w konnen ke menm Bondye ki Kanada, ki Manhattan, e menm Bondye ki nan Santo Domingo? Si Bondye ka beni zòn bò isit la, ou panse Bondye ka beni lòt bò a tou? Son sèl bagay w gen pou fè se kwè. Pastè te mande konbyen tan m gen lòt bò a, mwen m kouri konbyen fwa, ou konprann? Dènye fwa se te 15 an, alò se 16 an, an 2000 la m te retounen. Men m kòmanse reyèlman premye vwayaj mwen lòt bò a, m te avèk gran sè mwen Mirèt ki avèk nou la, e m te gen lòt sè mwen Adeline, m te vizite Repiblik Dominikèn an 1987 avèk, lè sa a, Duvalier tonbe an 86, m te konn ale, m te menm gentan fè yon etid lòt bò a, m te etidye an Repiblik Dominikèn, men te nan avyon. Paske nan tan Duvalier ou pa t kapab travèse fwontyè la avèk machin. An 1987, Duvalier tonbe an 86, an 87, m travèse avèk yon machin, yon Jeep Wrangler. Donk, wout la pa t bon, men kalite Jeep sa yo, kalite m di w sa, ou pa gen pwoblèm ditou pou w kapab pase sou gwo wòch yo ki te genyen. Ebyen, m lè m rive Santo Domingo, m mande kèk zanmi e fanmi m gen lòt bò, m di m ta renmen vizite yon bate. M ta renmen wè kote moun pa m yo rete, paske gen anpil bri k ap pale ke batey yo se yon sitiyasyon ki te enkwayab, bagay la mal. Ebyen, m te nan machin, nou te al avè m nan yon batey nan zòn ès Repiblik Dominikèn, yon batey jiska prezan m sonje non an ki rele Alonga. Lè m rive, byeneme, sa m wè? Medam yo tonbe kriye. Pou gade pou wè nan ki eta moun ap viv. Mwen m pa kriye, dlo pa sot nan je m, men m ap kriye nan kè m. Lè m mande, gade non, se te nan sezon Pak, nan mwa avril, lapli t ap tonbe. Lè m pase machin lan, nan yon gwoup timoun nan yon ma labou ap jwe, ap benyen, e pisin yo. Epi, lè yo wè machin ap rive, yo retire kò yo, m pase. Lè m fin pase, trè machin nan kawotchou yo bay nan dlo labou a, byeneme. Gade non l fon, i souke dlo a, epi pou gade pou wè, m ap gade nan retwovizè pou gade timoun yo k ap plonje. Yo kontan, yo wè dlo a fè mouvman avèk kawotchou machin nan. Mezanmi, lè m di sa, bagay la kraze kè m. Lè m rive nan rate sa, m ap mande kote jèn moun yo, pa gen grenn jèn moun ki te la. Timoun piti yo ke m te rankontre anvan nan rantre a, ki te nan ma labou ap benyen an, epi granmoun ki fini nèt, sa nou rele èlpo yo. Tout jèn yo menm, timoun yo depi gen 8 an, 9 an, yo gentan nan chan kann ap koupe kann. Lè m mande kote lekòl, pa gen lekòl. Kote klinik, pa gen klinik. Kote legliz, pa gen legliz. Kote sant de kominitè, pa gen anyen. Epi lè sa a, Bondye pale avè m. Bondye di m, monchè, w konn sa k pase, ou gen pou w al an Dominikani, tande kanmarad. M te gen de bon djòb. M te responsab École Nationale des Arts et Métiers, seksyon segondè la. Sa vle di m gen djòb nan men Salezyen yo k ap peye m yon chèk, epi m te gen yon chèk Leta, paske Lekòl Nasyonal dè Za e Metye li rele, pa bliye l make sa, se Vincent Kessel. Donk m anplwaye Leta, m anplwaye Salezyen. Epi m te gen yon komisyon paske m te transfòme bagay la konplètman. Lè m rive, m di non, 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 e te yon Alman m te pran pozisyon an, misye te nan pozisyon, epi lè m rive m gade m wè non, nou ka fè bagay la fè pwodiksyon. Lè fè w wè Salezyen jiskaprezan yo fè mèb. M pa konnen si yo kenbe sistèm sa. Men kòm m te bay ide a, m di konsa, kòm m ban nou ide a, seksyon mekanik moto a li menm, nou pa pral travay nan machin moun, machin mò m wè nan lakou yo. Non, n ap fè tout enstitisyon ki gen machin yo. Legliz katolik plen avèk kongregasyon, anbasad yo la, konsila yo la, ou gen òganizasyon entènasyonal k ap an Ayiti yo, gen bon aparèy anndan, n ap fè machin vini pou yo ti elèv, etidyan twazyèm ane yo kapab travay ladan yo. Epi fè la, yo fè eksperyans nan machin k ap kouri tout bon vre, an menm tan tou lekòl ap fè kòb. Seksyon ébénisteri a, gen yon fè mèb yo, lè fini pou yo kraze pou yo fè ankò, non fè mèb yo epi lè fini vann yo, epi achte bwa refè lòt mèb. Elektrisite, sa w gen pou fè? Òganize elèv yo, pou lè yo nan premyè ane, ou pa pral voye al fè enstalasyon nan kay, nan dezyèm ane, fò yo kapab fè yon ti enstalasyon, men nan twazyèm ane, tout nèg ki gen gwo konpayi tankou Vob, lòt nèg sa yo, fè kontak avè yo pou nou kapab fè ke etidyan sa yo al travay, epi lajan monte pou lekòl la. Men kòm se mwen ki bay lide a, se konsa m gon pousantaj. E pa konsa non, m pa bay lide a konsa non. Donk m te gen yon ti kòb lè m te gen yon bèl antre lè m te Javenen. M te vrèman bèl ti gason. Gen de fwa sa yo peye m nan de chèk yo, sa m rantre nan kòm komisyon, konn plis. M pa bezwen di w. Donk m te nan yon pozisyon ki te reyèlman m pa t pi mal. Ebyen, byeneme, vwala ke Bondye ap pale m, m Sendomeng kounye a, m gade m wè m nan yon batey, men kote yo pral voye m. Sa w di, hein? M di Letènèl, ou kwè w si de sa w di a? Nou konn konbyen moun nan Bib la, Letènèl voye l vini Bondye. Lè Bondye fin pale avè l, epi li ap fè wòk la, e pa vre? A, nou konnen ki espesyalis nan bagay sa, misye rele Jonas. E pa sa? Men m ta konn istwa Jonas la. Jonas fè tout bagay nou konnen ki fè ki mal yo. Gade non, tout bagay. Men ki moun ki ekri istwa Jonas la? Ki moun ki ekri istwa Jonas la? E Jonas wi. E Jonas ki ekri pwòp istwa l wi. Paske lè Bondye pran w li di w l ap fè w fè yon travay, epi lè li di konsa, ou wè tout wè w t ap fè tout bagay w t ap fè, kounye a ou pral ekri pou m rete la pou de jenerasyon an jenerasyon moun konnen ke lè m pale se pou moun obeyi. Right. Ann gade, ann soti gade byen rapidman la. E pa kwè frè Israël. Ann nou, frè Israël fon mirak la. Fè m gon bagay non flash. Misye di konsa, monchè, bagay la pase non, son sistèm ki tèlman akayik, ou konprann? Men n ap fè yon bagay pou wè, ok. Gade non, nou nan batey la. Ann ale rapidman frè mwen, pou m kapab wè. Nou nan batey la deja. E lè m kòmanse. Pa bliye, gade sa byen pou wè, silvouplè. Gade, m ap mande w tanpri souple pou gade sa, gade foto sa. W ap gade, non, ok, the one before, ok. Gade ti poto elektrik sa. Ou wè li byen? Èske w wè li? Sa se yon batey ki rele batey santral. Ou pral wè transfòmasyon. E sa fè n rele achiv la transfòmasyon. Sa se yon diskotèk li te ye. Ti kay an bwa ou wè dèyè a, avèk an ki kouvri an tòl la, se te kay mèt diskotèk la. Diskotèk sa a te rele, men te diskotèk an menm tan tou Mezon Makrèl. Kreyòl pale? Kreyòl konprann. Sa vle di se la pwostitiye yo te ye. Donk, yo te tèlman tchwe moun, paske lè nèg yo bwè tafya, yo pran dwòg yo, yo tèlman tchwe moun, byeneme, nan bagay sa a, an 1988, Leta dominiken te oblije fèmen l. Ou wè pòt sa w wè la, e dènye moun nan e la l te tonbe. La, lè n rive lòt bò a, se yon kote ki te abandone, ou kapab wè zèb tout kote a, gade lari a. E lari a, ou wè la. Kenbe l byen nan tèt ou, e ou pral wè yon bagay. Kòm m di prezantasyon an rele ankò, transfò. Èske w kwè Bondye ka transfòme bagay yo, byeneme? Èske w kwè ke zòn sa w gade la kounye a ka transfòme tout bon vre? Ann gade yon bagay pou nou. Men, pa bliye kenbe ti foto Victor nan tèt. Kenbe l nan tèt ou. Kenbe l nan tèt ou, ou p ap gen lòt referans ankò. Pi devan ou pral pèdi nèt. Men si w kenbe ti foto a nan tèt ou, w a sonje yon bagay. Ann gade next, ok? Le suivant. Sa se ri a kounye a la nan lòt ang. Ou gade wè ti foto a la toujou, e pa vre? Men kay nèg bagay la, men bagay la, yo te tchwe dènye moun an m di w an 1988, epi leta di yo p ap kite bagay sa fonksyone ankò ditou, yo fèmen l nèt. Li pa t janm fèmen nan semèn. 24 èdtan, 7 jou de la semèn. Yo rele l El Bal de Miguelito. El Bal de Miguelito, la gade non. Toutan, moun nan fin travay nan zòn lan, lè l fin touche ti kòb la, sa k pase? Yo lage plezi pou li, pou yo ranmase ti kòb la ankò. Ok, le suivant. Sa se pastè Moïse la ki nan bate la, gade non, kwè. Se mwen ki chita la, m ap ekri non timoun pou m kwè sa m pral fè avè yo, paske fò n fè yon bagay. Nou pa ka rete pou n gade bagay sa. Ann ale rapid kounye a la. Kounye a la se gade premye ban mwen anndan lokal la. Gade lokal la kouman l te ye, gade e twati la. Gade ban yo, se blòk avèk kisa? Blòk avèk planch. M annik pran blòk, m mete epi m gen ban wi. M te pran blòk, m achte blòk epi m mete planch sou li, epi m gen ban. Tout timoun vin chita la kounye a la, ann kòmanse la. Ann gade pou wè lòt la. Ok, gon gwoup timoun byen reyini la, nan pa gen moun ki travay avè l ditou. Anyen pa fèt menm. Yo lage nan savann nan. Ok, ann gade pou n wè lòt la. Gade, sa, premye biwo mwen, premye biwo mwen, kapab wè sa, se yon mas blòk m mete nan nivo yon tab. E te biwo nou, ki te la. Se la w pral wè li pral devan chè legliz la. A, m gentan ban nou kout sou bagay la, gade non. Ou wè ti nonm sa, dènye ti nonm akote a la, ki nan pwen an, misye jiska prezan se bwa dwat mwen li ye kounye a la. Sa m di li ankò? Bwa dwat. Ti gason an k ap ri ri anpil konsa, wè li menm. Ok? Misye aktyèlman la, nan ba delasyon nèg konprann ou ka manyen mwen, monchè, misye la li menm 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 sa. Ha! Se bliye sa. Donk, lè sa m ap di avèk, gade non, pa gen anyen, nou te gen flanelograf, se bagay nou konn mete ti imaj sou yo, bon, istwa biblik, m te sèl moun. M te sèl moun ki la, byeneme, m direktè lekòl la, m kòmanse yon lekòl. Yon lekòl, wi la. Se yon lekòl. M direktè, m ap met, m pwofesè, m ap netwaye. Anfen, m pa konnen. M bay, mwen m te konn bay pen, m te wè sandwich. M mete, m achte myèl, epi m ouvè pen yo, m mete anndan. Ou konprann pou yo pran yon bagay ki gen yon ti sibstans ki pou kenbe yo. Ah, ou konprann sa la, byeneme. Ann ale pou nou wè lòt liv. Byeneme, men pwofesè a k ap bay klas. Gade twati a, kouman l ye? Ok, ann gade pou n ale pi rapid kounye a la. Sa e mwen menm. Men avèk anpil jwa, lè sa m te gen bon sante, m te gen bèl bab tou. M te bèl ti gason tou, wi, lè sa. Men lè m Dominiken, yo pa jwenn mwen non. Madanm mwen se Ayiti m soti. Ou konprann? Tout bagay bon pou di, se pa vre? Ann gade pou nou wè lòt la. Gade, nou repare twati la, e pa vre? Li pi bon. Èske li pa pi bon? Èske w wè ti poto a? Ou wè ti poto a, se pa vre? Si w gade kay Miguelito a, sa w wè dèyè a? Gon kay an blòk k ap leve kounye a la? Glwa a Dye. Ann ale pou nou wè. A, sa anndan an toujou, men anndan kay pa la, men anndan an nou gen ban. Nou gen timoun avèk inifòm, e pa sa? Ann gade pou nou wè lòt la. Oh, men y ap jwe la nan lakou a kounye a la. Ann gade wè lòt la, pou n ale pi rapid. Kounye a la, n kòmanse gen beton nan lòt kay kote Miguelito te rete a. Hein? Epi, ou kapab wè, nou gen yon fence, kòman yo di sa, yon kloti. Nou gen yon kloti. Men èske ti poto a toujou la? Ok, li la. Ann ale pou n wè lòt la. Ah, kounye a, nou gen yon lòt bilding ki leve kote kay Miguelito te ye. Kiyès ki di glwa a Dye? E nan gate nou ye wi. Hein? Sa e machin mwen wè kanpe la, epi ou gade wè ti foto a toujou la, e pa vre? Ok. Ann gade pou n wè sa k ap pase aprè le suivant. Ann gade pou n wè. Oh! Mezanmi oh! Hein! Hein! Gade non! On bagay de etaj, epi legliz la vin di nou te gen lekòl, nou di an 2001. Nou ret pa byen, m te fè anpil obeyi dezobeyisans. An 97, m di gade, m pa pral nan bagay sa ankò ditou. Kanta pou mwen, m pa ladan l. M pa, m retire kò m nan batey la. M di non, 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 non. An 91, m te deja retire kò m. M retire kò m. M ale Pòtoprens, m di bon, gon bagay teren familyal la, nou, wi, ok, mèsi, sa bon, sa bon, pa enkyete w. E, nou fè yon, nou mete yon kolèj. Kanpe. Nan 6 mwa m bati yon lekòl. M se edikatè. Premye pwomosyon m se edikatè. Byen kwè pou moun konsa m pèdi vokasyon m se enjenyè pou m te etidye. E 97 m retounen m di non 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 m pa ladan ankò menm. Madanm mwen se yon medsen, se yon pedyat. Li t ap travay pou òganizasyon entènasyonal. M di bon, lekòl la nou fè l pou ti gran nèg. M fè tout lavi m ap travay avèk malere, kounye a, se ti gran nèg. Dayè, pou w antre nan lekòl la, enskripsyon an te trè chè. Epitou fò w peye ane eskolè a, tout ane a konplè. Ki malè ki te ka nan lekòl sa? M pa bezwen di w kòman m te pretansye. Tout sa e nan L'homme propose. Dieu dispose. M ap fè plan pa m, m ap fè kòb vre. Premye ane lekòl la, ou konprann, mete, prete lajan la, òganize nou, epi nou mete. Men dezyèm ane lekòl la, byeneme, m pa nan konstriksyon ankò, m pa nan achte biwo, m pa nan, nan lepòk 97, 98, nou ouvè avèk yon sal enfòmatize. Ou konprann sa m di w la? Donk, nou pa te, li pa t pi mal. Moun ap desann sot Petyonvil, pase, peye yon chèk pou ane a. Donk, ou konprann se te kòb ap antre. Epi an desanm, an oktòb 99, 10 vòlè ame rantre lakay mwen. Pou m sove lavi m, m soti nan twazyèm etaj avèk tout bebe m nan men m, m vòltije, m tonbe pye dwat lan kase. Avèk pye a kase, y ap tire sou mwen, m oblije kouri avèk bebe a. Donk, m rekase l ankò, m rekase l ankò, m rekase l ankò. Donk, pye sa la, si w wè m ap mache, si w wè m ap viv vye frè, se pa anyen m fè pou sa. Lè moun ap chante, si jodi a m vivan, se gras a ou. Gade non. Menm si gòj mwen fwa, gen fwa m pa fin tèlman bon, men oblije di kantak lè chante sa m pa ka pa chante l. M bat pou vwa m rive pi fò pase tout moun, ou konprann? M di sa li menm se pou mwen. Non sèlman pye a kase, doktè m al wè a, e te yon ansyen pwofesè madanm mwen ki te etidye ann Almay, misye di m konsa, monchè ou pa yon nèg ki stipid, ou ta dwe nòmalman kanpe, ou ta dwe imobilize w. Pan ou gen pye kase, epi w al kraze zo a, ou rekraze l ankò, ou kraze tendon m yo, kraze filaman. M konnen moun ki konn bagay medikal yo konn bagay m ap di yo trè byen. Byeneme sa vle di pye a pa vo an. Doktè a di monchè m pral mete, m pral fè operasyon an, mete fè, vise bagay sa yo pou ou, aprè sa n a fè lòt operasyon pou n kapab wè sa n a fè pou ou. Epi l mete plat, li di mwen sa nan 7 semèn w a retounen. Lè w retounen, m a evalye l pou m kapab fè yon lòt operasyon. Men lè l di m konsa, monchè, ou pa estipid, ou ta dwe rete imobilize. M di, monchè, ou konn sa k pase, doktè? Mwen te viv nan yon peyi ki rele Repiblik Dominikèn. Nan peyi sa a, m tande yon fraz moun yo renmen di, olye yo di se la l te mouri, pito yo di se la l te kouri. Donk, menm sa m fè, lè m wè bagay la grav, m kouri avèk tout pye kase a. E sa fè kounye a w jwenn yon pye pou repare. E se pa sa. Èske w konn bay kadav piki? Ou pa bezwen bay kadav anestezi. Pa vre? Donk, ou pa t ap jwenn mwen la ditou pou te travay nan kò m. 7 semèn m retounen kot doktè a byeneme. Nou kwè nan mirak, se pa sa m te di? Nou kwè nan mirak. 7 semèn m retounen, doktè a retire plat la. Epi l ap fè evalyasyon li, li di m konsa, O, gon bagay ki pase nan pye a wi, m pa konn sa k pase la. Ou wè? M pa gen lòt operasyon m pral fè ankò non. Ou mèt al mache nan devan m. Byeneme, lè sa a, m al fè 3 jou jèn monte pou Tilye, m al di Bondye kisa, men, m pa di Bondye pou l bay madichon a moun ki te vin rantre lakay mwen. Non, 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 pou yo konvèti, e pa sa. Pou yo preche lapawòl de Dye. Nou menm nou pa bay madichon. Labib di konsa, moun ki pa vle wè w, sa w gen pou fè, fè l du. Moun k ap ba w madichon, ou menm ba l kisa? M pral ba w sekrè a, si w pa konn sekrè a. Si mwen menm la, m kanpe, m ap chita, m ap voye madichon sou pastè. Koute byen wi, sa m ap fè, m ap voye kisa? Pastè kote li a li menm, l ap priye pou mwen, l ap voye kisa? Benediksyon pou Bon, kounye a la, byeneme, sa k pase? Se Jezi ki te di konsa, gade, beni moun ki pa vle wè w. Ebyen, kisa k ap pase? Madichon mwen, si l rantre sou pastè a, paske pastè a nan opozisyon, l ap bay kisa? Madichon mwen pa ka rantre. Kounye a la, l oblije retounen. Kounye a, benediksyon misye k ap voye sou mwen, kote èske l ka rantre? Li pa ka rantre non, pou tout bagay m ban nou atitid pou m resevwa kisa? Benediksyon se madichon m ap bay mwen menm. Sa benediksyon an fè? Kòm li retounen, kòm li rive, li pa ka jwenn kote pou l antre, sa l fè? Misye jwenn kisa? Doub! Doub benediksyon. Pa tande yon amèn menm non. Amen. Se sa. Aprann beni, byeneme. Pa janm madi, bay madichon. Aprann beni. Se Jezi ki di sa. Byeneme, donk nou wè bagay la kòmanse transfòme. Ann gade pou wè sa k ap pase aprè. Legliz la derape la kounye a la. Nou fè aprann legliz an 2001 la. Kounye a, lè w gen legliz, se yon lòt bagay ki pi ekstrawòdinè toujou. Paske legliz mande inite, mande moun mete, gade non. Nou gen se de pwovèb kreyòl ki konsa, e depi nan ginen kisa? Nèg rayi nèg. E pa konsa? Yon sèl dwèt. Men nan gè sa n ap pran. Nan gè sa nou pran nou menm. On sèl dwèt. Nan, gen lòt ki di konsa, gade non. E chak koukou. Men nou menm nou di konsa. Men anpil. Sa n ap pran nan gè a? E, etsetera, etsetera. Gen anpil pwovèb ki negatif, men gen anpil pwovèb ki pozitif. Nou menm kòm kretyen evanjelik, Legliz Batis Source de Vie, sa n ap pran, n ap pran sa ki pozitif. Donk, byenneme, nou derape legliz la. Nan Batey la, moun kòmanse konvèti. Timoun lekòl kòmanse ap konvèti. Moun ap konvèti. Kounye a, nou gade pou nou wè. Kounye a, legliz la pral transfòme. Gade lari a kouman l ye. Ou wè lari a? Ou wè lari a? Ou se premye bagay la, gade. Èske ti foto a toujou la? Ann gade pwochen an. Ann gade pwochen foto a. Oh, sa se timoun ki lekòl. Y ap manje, oke. Timoun y ap manje kounye a la. Bon jan manje. Ann gade pou nou wè lòt la. Ann gade pou nou wè lòt la rapidman la. Sa a, legliz la derape anndan kay pay la. Men legliz la, byenneme. Kisa nou wè la? Timoun oubyen anpil granmoun? Timoun. Anpil timoun. Se yon bagay ki bon. Jezi te di konsa, si yon moun vle rantre nan syèl la, il faut tounen tankou yon ti, ki pi piti pase sa yo toujou. Ou konprann? Bondye bay anpil enpòtans a lajenès. Nou pa ta imajine. N ap eskize m maten, wi. Nou te chante anpil. Nou te chante anpil. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, m ap preche. An mwen talè yo di mwen. Koute byen. Gon fwa Letènèl pran yon ti tonton ki te gen 8 ane. Li mete l wa Izrayèl. Èske nou konn sa Labib di nou? Ti gason sa ki te gen 8 an an, li fè bagay ki bon devan. Konsa tou gen youn ki te gen 12 an ki te rele Manase. Sa li menm, li pa fè bagay ki bon non. Men, sa ki te gen 8 an, byenneme, imajine yon timoun 8 an k ap dirije nou menm ki la a. Alo, nou la? Epi timoun 8 an, se menm k ap di nou pou n fè kisa? Bon bagay, pou n sèvi Bondye, jan n dwe sèvi Bondye. Men pa bliye, si nou wè yon timoun 8 an, ou wè l grav pou nou la. Bon, imajine w tout yon nasyon, pèp Izrayèl la menm ki te gen kòm chèf li, yon timoun konbyen ane m te di ankò? 8 an. Donk nou bay anpil enpòtans a timoun yo, paske timoun sa yo pral devni lidè, gwo lidè demen Dye. Ann gade nou wè lòt la ki gen, nou la toujou, oke, sa se mwen menm k ap preche la, ann ale, moun kòmanse vin. Ann nou kraze bagay la. Legliz la di konsa, gade, nou pa kapab kontinye avèk kay pay, ni dwa. Kay pay la te repare vre, men kay pay, nou pa nan afè kay pay. Byenneme, gen chèf m pa janm chèf de legliz kote m di rich. M di moun yo, gade, se ipokrit ou ye. Si w di m se, si w di m, gade non, gen se bagay, gen chante m ap tou di nou sa. M p ap ka vini tout tan. Ban m ti chans pou m pale avè nou, byenneme. M mèt pale, oke. Gon chante ki di konsa, isiba mwen satisfè avèk yon ki? Ah, manti, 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 manti. M konn di moun legliz m di jwenn. M bezwen ki moun ki pou di m si yo dakò pou yo nan pozisyon Laza a nan pòt nèg rich la? Se pa vre. Se pa vre. Pa gen nèg ki vle nan kondisyon Laza a. Yes. Pa gen moun ki vle nan pozisyon Laza. Laza toujou ret Laza. Laza nan pòt kay nèg rich la, maleng sou li, kèk bagay, e pa sa. E pa bliye tou, lè w ap pale de sa, Jòb, lòske l te rive nan kondisyon l te trè mal la, se Bondye ki te bay Satan otorizasyon. E se yon kalòt Bondye te bay Satan avèk chanpyon l te genyen ki rele Jòb la. E pi devan, sa Bondye pral fè? Bondye pral di, gade non, Jòb, gade non, he he! Gade non, kounye a, men mwen menm, m pral lage. Yon fwa m te gen yon zanmi ki te pase anpil mizè ann Ayiti. Ah, yon ti fi. Waw, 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 dam sa pase mizè. Gade, l arive travay nan materyo de konstriksyon ap leve sak siman. Yon ti fi. Ou konn jan moun ann Ayiti, yon ti jan aristokrat, yo zuzu, ou konprann? Moun nan fin fè filozofi li, men l bezwen etidye, l pa vle lage kò l nan tout move lavi. Yon ti moun Mibalè. Pa janm bliye sa. Li fè tout, l al kay, travay kay moun, li fè tout kalite bagay nèt. Men dènye travay m sonje m te jwenn li, m jwenn li ap travay nan yon materyo de konstriksyon. Sou wout nasyonal nimewo 1 ap leve sak siman, leve bwa 2 pa 4, mete sou, chaje machin. L aprann jesyon, l aprann pale angle, li prepare tèt li. Epi vin gen òganizasyon bezwen yon moun pou travay. Ki moun yo bay yo chèche yo lè yo pote tout kourikoulm vite se manmzèl yo bay djòb. Gade non. Lè mwen koute manmzèl, manmzèl sanm dèyè volan bèl machin li, byen fre. Epi m di, entèl, apa se ou? Li di, ay Moyiz, ou konnen sa m trè byen, vini m pale w yon bagay. Vini m pale w yon bagay. Ou konnen, kounye a nou nan lwil nèt. Nou nan do l nèt. M ap touche ann Ayiti an dola ameriken. Yo voye m pran fòmasyon nan plizyè lòt peyi etranje. Yo ban m machin. Epi l di m dènye pawòl la. Li di m konsa, ou konn lè moun rete fidèl ak Bondye, Bondye ap beni l kanmenm. Epi l di m yon lòt pawòl ki fè, gade yon bon pawòl an kreyòl, li di konsa, ou konn nonm sa lè l ap beni, se beni l ap beni l konnen l pa kras. Oh yes! Oh yes! Amen! Pa kras vre non. Gloire à Dieu. Ann gade pou n wè sa legliz la pral fè kounye a la. Ann gade pou nou wè, nou nan batey santral. Lari a toujou poko gen, lari a toujou mal toujou, poko bay, men nou wè, gras a nou menm, yo mete elektrisite. Epi yo mete yon transfòmatè ki ba, kote pou yo mete transfòmatè a? Devan nou, yo vle nou pran de bagay la. Men gon vwazinaj, lè n kraze sa, di konsa, gade ti poto elektrik mwen an pa retire l tanpri pou mwen. M te vle peye madanm nan pou m retire ti poto elektrik la, byeneme. Di m gade pa manyen, gade pastè pa manyen poto elektrik mwen. Se la m pral pase fil elektrik mwen. Mezanmi ke m renmen lamizè, w konprann sa m di la? Men pou rete kòm evidans pou mwen. E jiska prezan l la toujou wi. Ann gade yon bagay. Ann gade pwochen imaj ke m pral genyen. Oh, byeneme, kisa sa ye? Legliz la te genyen 65 000 peso an bank lòske nou deside n di n ap derape yon konstriksyon. Moun nan batey la, nou derape, byeneme. Lè nou fò ta wè konstriksyon sa a, kòman ke moun yo, ki fondasyon yo mete? Lè nou mete men, kounye a gen lòt moun ki di konsa, bagay sa fèt tout bon vre. Kounye a Dominiken kòmanse vle leve kont mwen wi, ou konprann? Men, si Dye pou nou, ki sera contre nous? Ann gade pou nou wè pwochen. Ah non! Nou pa gen espas pou mete timoun lekòl yo paske nou pa gen teren. Nou te mete yon fondasyon, nou di n ap mete l, n ap fè yon bagay ki pou pran sal de klas. N ap gade pou m wè pwochen imaj la. Ah, nou sonje sa? Ann gade lòt la. Èske ti poto a toujou la? Kiyès ki di beni swa Letènèl? Bondye ka chanje bagay yo? Wi, li ka chanje yo, byeneme. Transfòmasyon. Ann gade pou wè pwochen an. Ok. Byeneme, nou mete yon senkyèm etaj anlè tèt la. Kote ke si w al vizite nou kounye a la, nou gen kote pou nou resevwa w, tande. Glwa a Dye, nou pran pwochen an. Oh, kounye a m pa gen timoun yo pou mal ankò, kounye a n ap fè gradyasyon. Ann gade pou nou wè sa se anndan an wi, gade bèl seramik nou. Ann gade pou nou wè byen, ann gade pou nou wè lòt la. Ah, n ap travay, ou konprann? N ap travay byeneme. Sa se anndan an. Men anndan legliz la. Glwa a Dye. Ann gade pou nou wè sa k ap pase. Ok, anndan legliz la. Ann gade pwochen, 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 e, e. Ok, nou sonje sa, e pa vre? Ann gade pou nou wè lòt la kounye a la. Oh! Byeneme, kèl diferans, hein? Ann wè pwochen an. Amen. Nou gen Science Lab, laboratwa de syans. Pou timoun yo etidye nan lekòl la avèk mikwoskòp, avèk tout kalite bagay sa yo, ou konprann? Ok? Ann pran pwochen imaj la pou nou wè. Ok, nou se premye ti ekip timoun ki te kanpe yo? Ok, kounye a la gade ki, gade kouman yo vini. Nou konn ti Ayisyen kote yo ye, yo fè yo chèlbè kanmenm. Gade wè ti toto sa genyen. Glwa a Dye, ann pran pwochen imaj la. Nou se sa e pa vre? Gade pou nou wè pwochen an kounye a la. Oh! Se yo menm wi byeneme ki grandi, k ap grandi kounye a. Ann ale pou nou wè, hein. An nou pran pwochen imaj la. Ok, y al nan lòt konsè, nan lòt vil, tout kalite bagay. So nou pran pwochen imaj la. Ok, nou gen tout, nou gen danse bwayik pou yo menm, pou yo kapab, paske nou bate yo, yo renmen. Ah, m pa gen tan pou m kapab ban nou tout istwa. Ann pran pwochen imaj yo rapidman. Ok, sa e timoun yo, yo abiye, ou konn, avèk pandewo y ap fè dè aktivite. Ann ale pou nou wè. Yo konn, kounye a yo vin lidè, yo vin lidè. Ann gade pou nou wè, rapidman. Anfas la. Te gen yon moun ki te gen yon boutik. Nou wè? Nou konn manje mabi, e pa vre? Ah, e te yon boutik ki te la. Kounye a misye soti pou l vann li, pou yo fè yon biznis, bagay moun pral vann lotri, fè lòt bri bagay sa yo. M di non monchè, pa pèmèt ou anfas legliz Ebenezè pou vin pèmèt ou vin fè yon bagay konsa. Gade non, Konbyen w mande? Li di konsa, non, moun k ap vann mwen an, l ap ban m 300 000 peso pou li. M di, l ap ba w 300 000 peso pou li, ok, pa gen pwoblèm. 300 000 peso. M fè yon reyinyon avèk kominote a, rapidman la. M di kominote a, gade, pale avèk mesye sa pou mwen. Nou p ap ba misye plis ke 200 000 peso nou menm. E se nou pou l vann. Wi. Pastè a se yon otorite li ye nan zòn nan, konprann? Kisa yo reprezante? Yo reprezante Letènèl. Amen. E pèp la li menm, se pèp la gen anpil fwa pèp la, on ti jan pa fin konprann bagay yo. Si Moyiz te koute pèp la, aprè yon jou yo sot ann Ejip, yo t ap tounen. Si l te koute pèp la, aprè yon semèn, kisa yo t ap fè? Yo t ap tounen. Aprè yon mwa, kisa yo t ap fè? Yo t ap tounen. Moyiz kanpe la. Donk, lè w wè moun yo vini, bagay sa yo, y ap fè bagay yo nan batey la, ki moun ki pou kanpe pi fèm? Se mwen menm ki pou kanpe pi fèm. Gon sèten moun ki mwen konsa. Èske nou djanm? Wi, nou djanm. Levanjil ou dous, ou dous, ou pa gen parèy, ou pa gen parèy. Levanjil mete m sou moun, o. Sa vle di, si gen moun ki gen diyite, se nou menm kretyen evanjelik yo. Si gen moun ki pou pran desizyon, se nou menm. Moun mèt vin kont nou menm, avèk di menm kalite bagay yo sou yo menm. Tankou David te di, nou menm n ap mache o non de Letènèl dèzame. Ebyen, byeneme, sa k pase? Ann gade pou wè pwochen imaj la pou wè. Sa k pase la? Ebyen, konstriksyon, ki moun? Nou menm wi. Kounye a, ann gade pou nou wè. Nou mete yon kindergarten. Ay, papa Bondye ki nan syèl la. Bagay la gate, men bon nou plonje. Kounye a, nou mande pou yo asfalte pou nou tou. Èske yo va asfalte? Ann gade pou nou wè lòt la, byeneme. Ti poto a toujou la wi. Ok, nou gade wè kote nou soti. Pa, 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 pa. Hein? Gloire à Dieu. M ta renmen di nou yon beni swa Letènèl nan maten sa. Ann nou di sa. Ann nou di avèk tout fòs nou an. Ann nou di beni swa. Wi, Bondye ka fè l, li ka fè l, li ka fè l, li ka fè l ankò. Sa pa rete la, byeneme. Sa nou fini avèk travay sa an ane 2009, 2010 yo. Nou kanpe la. Kounye a 2009, nou derape yon lòt kongregasyon ki pale kreyòl sèlman avèk franse. Ayisyen, gen anpil Ayisyen nan zòn nan, pa bliye sa. Tout sa nou fè, nou fè lekòl an espanyòl, kounye a nou derape yon ministè. Ann gade pou n wè sa k ap pase. E, ok, sa se, an Dominikani gen menm bagay ou konnen yo, eskize m. Gen rara, gen kanaval, gen tout kalite bagay. Gade kouman yo nan lari a. Nou se timoun pa nou yo kouman yo te ye? Sa yo ye. Ou wè gen dominiken ladan yo, gen dominikèn. Ann pran lòt pwochen an pou nou wè. Ou wè? Sa e sa sa fè fè moun fè. Nou menm nou fè lòt bagay. E sa fè se yon otorite ou dwe ye nan zòn kote ou ye a. Ann ale pou nou wè. Men sa nou fè nou menm. Nou reyini batey la an antye, nou fè gradyasyon. Ok, ann gade wè ki pwochen imaj nou genyen. Nou abiye timoun yo byen chèlbè, e pa sa? Hein? Glwa a Dye, ann wè pou wè ki lòt ki pwochen nou genyen. Men non lekòl nou, Centro de Arte Ebenezer, Central Barahona, Batey Santral, Barahona. Ok, ann gade pou wè pwochen an. Bib la devan, e pa sa? Bib la devan. Glwa a Dye. Gade mas moun ki dèyè a. Nou pa fè kanaval, nou pa fè rara. Non! N ap sèvi yon Bondye ki toupwisan. Ann gade pou wè pwochen imaj la. Ok, nou sonje kòman nou te kòmanse, pa vre? Gade pou nou wè lòt la. Kounye a la, an 2009, nou te rate nan ti kay sa. Nou, m pran ti kay sa, m pran l daso. Èske w konnen kòman m pran kay daso, byeneme? Nou deside n ap derape yon legliz pou Ayisyen sèlman. N ap divize lang yo. Espanyòl apa, kreyòl fransè apa. Nou pa gen lokal. Tout chèche n chèche lokal, nou pa ka jwenn lokal. Nou chèche lokal, nou pa ka jwenn lokal. M di moun, ok, kòm nou pa ka jwenn lokal, dènye dimanch de mwa de jen de 2009, nou separe kite bèl lokal nou genyen, n a pral fè kil yo de mezon an mezon. Nou kòmanse fè premye bagay nou di, nou pran kay frè Emilio, mèsi sè Mirèt, frè Emilio Batista. E li te pi granmoun nan kongregasyon an, granmoun aje nèt. Nou fè premye sèvis dimanch maten an lakay li. Kounye a, di chak dimanch n ap fè sèvis lan lakay yon moun. N ap kòmanse pa moun ki pi aje jiskaske nou desann, nou desann, nou desann. M ap dimanch maten nou fè sèvis kay frè Emilio. Dimanch aprè sèvis, m ap mache nan machin mwen, epi m ap gade batri la, m ap gade, epi m pase devan kay sa a, epi m wè l fèmen. M gon moun m wè akote, se yon manm legliz lan li ye, m di, Sè entèl, sa w ap fè la? Li konsa, E la, e, depi kèlke jou la m rete. M di, O, ou te move, wi, wi, wi. M di, e kay sa k akote a? E pou Daniel? Li di, e pa Daniel, ki Daniel? E Daniel ou konnen an? M di, A, ok. Sa yo fè ladan l la? Di m non l fèmen. Depi kilè? Li di m li gen kèlke mwa fèmen la. M di, A, pa vre. M di m se pou Daniel li ye. M al nan, m al dèyè, m al nan kòf machin mwen, m rale yon mato, pòt sa wè la, m kraze kadna, m antre anndan, m gade m wè gen espas. Kounye a la, m di manm legliz yo, bwote kèk ban nan lekòl la pou mwen. Mete nan espas la pou mwen. Kounye a lè sa a, m rele Daniel atè. M di Daniel, monchè, m fè w konpliman. Kay ou a tounen yon legliz. Li di, sa w di m la? M di, non, m fè w konpliman, m di w kay ou genyen an, ki nan La Montañita, nan Batey Santral la, ebyen m fè li tounen yon legliz, paske maten n pa t gen kote pou n adore, n te adore kay yon frè, men aswè a, n ap adore nan kay ou a. M te di konsa, sa k pase, kòman w fè rantre? M di non, m kraze kadna, pa ou pa ka andan, pa kadna Bataclan vye bagay m wè w gen, m mete w nan yon kwen, epi m kraze sa, epi m mete bò ladan, m di kounye a, men sa w gen pou w fè, ou pral rele m lajistis, se pa sa? Lè w rive, m ap rive devan jij dominiken, m ap di l sa, m ap di, ou konnen nan peyi a, e sitou nan zòn sa a, gen anpil movèz lavi, gen anpil dwòg, gen anpil pwostitisyon, gen move bagay nèt. Misye gen yon kay fèmen. Kounye a se yon legliz ou pral met nan kay la. M ap di, onorab majistra, ou konn Daniel, se pa nan telefòn m ap pale avèk misye, ou konn sa m ap fè? M ap di, onorab majistra, misye gon kay fèmen l p ap fè anyen ladan l. Nou menm se yon legliz nou met ladan l. Nou pa pran l konplètman non, nou pran l pou yon ti tan. Men ann atandan, kòm misye rele m lajistis kounye a la, m ap tou mande w pou fè papye kay la ban nou l. Daniel di m konsa, koute byen ke Daniel di m. M konn ki moun ou ye. Wa fè l vre wi. Monchè ret nan kay tande papa. Rete nan kay. Beni m avèk legliz ou avèk tout moun ou yo ladan. Byeneme nan dimanch swa nou rantre la. Gon bagay ki rele w desizyon. Ann gade pou yon bagay. Ann gade rapidman la. Men ti kay la byeneme. Men pòt m te kraze kadna ladan l lan. Ok. Ann gade pou m wè sa k ap pase anndan kay la. Ah gen adorasyon k ap fèt anndan kay la. Kounye a ann gade yon bagay. Pandan nou la 2009, nou di moun yo konsa. Nou pa ka ret nan bagay sa. Ann òganize nou pou n kapab chèche yon teren nan yon katye ki pi osant. Epi m kòmanse fè, m te mande moun yo achte teren sa a. Alò, paran, fanmi Daniel yo pa t dakò. Yo pa t dakò ditou. Yo di non, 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 yo p ap vann. Nou gentan prepare nou pou n achte li. Men Letènèl pa dakò pou n rete la. Li bezwen pou n al yon kote ki pi, kòm Ayisyen. Ou kote lè m di w sa? Ki yon ti jan pi pasab. An di, pa gen pye anfòm sou tè sa a, men yon kote ki pi pasab. Byeneme, prezidan jenès legliz la nan mache mache di m, Pastè, m wè yon teren maten y ap vann li avèk tout tit. M di, ki bò? Li di m, anfas vilaj olenpik vil la, akote inivèsite Leta genyen Barahona a. M di, O! Frè, pou mwen, ti a pral mande yon bèl kòb. Se pa yon pwoblèm. Ann mande komite legliz la avèk moun legliz yo pou yo fè yon vwayaj lòt bò a, epi pou yo wè. Lè yo, tout moun kontan. Tout moun di, O, sa se yon bon, yon bon, yon bon lokal. Men, yon bèl teren. Men li chè. Kounye a, pa gen kòb pou achte. Sa nou fè? M pral ba w sekrè a. Ou konn sa? Anpil legliz Barahona se sa y ap eseye fè kounye a la. Lè yo bezwen chanje lokal. Sa w konnen nou fè? Sekretè legliz avèk trezorye a. Yo separe teren an an mèt kare. Kounye a nou gade nou wè konbyen yon mèt kare ap koute chak moun, epi nou tonbe vann mèt kare nan manm legliz yo. Tout manm legliz achte yon mèt kare. Sa k kapab achte 2 mèt kare, achte 2 mèt. Sa k achte, gen timoun k achte mwatye mèt kare, yo pa ka achte yon mèt kare. Men gen k achte yon ka mèt kare tou. Men tout moun achte. Epi lè m gade m wè lajan fèt wi byeneme. Kounye a m pral montre w bagay. M pral montre w bagay. Ann ale pou mwen, frè Israël. Men teren an byeneme. Ou wè kote m ye la a, m pa nan menm zòn nan ankò. Anfas la, la kote w wè k ap met pyebwa se. Ann gade pwochen imaj la. Sa e manm legliz yo k ap netwaye teren, teren te k achte wi. Manm legliz yo. E pa lòt moun non byeneme. Se manm legliz. Men manm legliz yo wi, se ayisyen wi. Ayisyen nan batey yo. Ann gade pou nou wè. Lòt pwochen. Men, men inivèsite m t ap pale w de li a. Madanm mwen fè kou nan inivèsite sa a. Oke? Men inivèsite a. Ou wè li? Gad teren kote l achte byeneme. Gade, lè moun nan vin gade, wè teren sa a, moun yo kòmanse ouvè kò yo. Gade, yo di konsa, Hey! Bon, Letènèl prepare, l ap prepare nou pou n kapab onore w tout bon vre. Paske si w retire nou nan ti kay sa a, pou se la w mete nou. Ebyen ou vle ansenye nou kèlke choz. Amen gade pou yon bagay. E pwochen. Sa e manm legliz yo kap travay. Nou pa gen anpil lajan men gen fòs kon pou yay, e pa vre? Men se vre, e gwo gwoup dòm legliz yo kòman kap travay la nan fondasyon nou ye la kounya la. Ann gade nou wè. Plan an. Nou fon bèl plan, e pa vre? Ann gade pou nou wè byeneme. Nou fè sitèn, gen pwoblèm dlo. Ann ale pou nou wè lòt la. Ah, gade plan m nan men mwen, m ap dirije, pa vre? Gade kolòn nou nou mete. Sa bon. Hein? Èske w wè? Sa se Se dizay pa m. Paske m te gen yon lòt frè m ki enjenyè ki ret la nan, kòman yo rele sa menm, nan New Jersey a, Jean Robert. Misye lè l te kite jeni, m te di l mwen rete bò kot misye, m ap gade, m ap pran poul. Lè sa madanm mwen di konsa, ou pèdi vokasyon menm, se jeni pou te etidye. Oke? Ann ale pou nou wè byenneme. Gade gwosè twou yo. 1 mèt 50 de pwofondè pa 1 mèt, 1 mèt 50 pa 1 mèt 50. Ou konprann? Paske nou mete bon bagay pou l kapab kenbe pou nenpòt kalite dezas ki gen nan zòn nan, li tou sèvi kòm refij. An nou gade pou nou wè. A, moun ap travay. Manm legliz la beni. Gade kolòn yo. Ann ale. Timoun kon granmoun ap travay. Se pa sa? Kiyès ki di beni swa Letènèl? Se sa, e konsa w di beni swa Letènèl. Menm lè m preche legliz mwen, e sa m di moun yo. Si w bezwen di beni swa Letènèl, di l anndan legliz la, epi di l la a tou. Ou tande? Ann gade pou nou wè yon lòt bagay ankò. Ey, jenn fi kòm jenn gason, ann ale pou nou wè. Oke, bon jan. Bon jan kout. Bon jan beton pral koule. Nou pral fè l an de etaj. Ann ale pou nou wè. Oke, sa e fasad la. Ann ale pou nou wè. M ap montre dezyèm etaj la. Ann ale pou nou wè. Oke. Kisa w gen la kounye a la? Sa. Ann gade pou nou wè, byenneme. Gade non. Epi ann gade pou nou wè plis ankò. Pwoch, lè n te fin fè premye balkon an, kote lè w pou w monte, lè w balkon an tankou kote nou gen ekran la a, ou konprann? Lè w rantre sant la la, kounye a la lè n fin fè li, nou mete blòk avèk kisa? Menm planch yo te fè yo t ap travay yo, epi nou fè yon nou al fè yon sèvis pou nou, premye sèvis d'action de grâce nou, ou konprann? Ou konprann? Men preparasyon pou li. Nou pa gen pwoblèm pou bèl bagay, nou konn gou bouch nou. Men nou pa gen pwoblèm tou lè pou nou mete yon blòk atè avèk yon bagay pou nou kapab adore. Nou pa gen pwoblèm pou nou adore nenpòt kouman, byenneme. Lokal la pa enpòtan, se kè nou ki enpòtan. E pa vre? Glwa a Dye, ann nou gade pou nou wè. Ok, manm yo reyini la. Gade non. Men manm legliz lan k ap konstwi. Ok, ann ale pou nou wè, byenneme. Kounye a men sa nou gen. Ee, kounye a la, byenneme, sa w di, se pou kòmanse piti, men se pou gen vizyon an pou ale gran. E pa sa? Ann gade pou wè lòt k ap vini an. Ou kapab gen yon ide de dezyèm etaj la m t ap pale w la. Kounye a la, gade non. Ann ale pou wè lòt la. Ok, ou sonje kote m te sòti? Gade kote m ye kounye a la. Glwa a Dye. Ou sonje sa e de istwa nou gen de de legliz yo. Ann gade bon vèsè pou w la, gade pou mwen. M ap li an espanyòl pou mwen. M kwè l la, m pa konn si l ap parèt nan Jòb 8, vèsè 5, 6 ak 7. Si tú de mañana buscares a Dios y rogares al Todopoderoso, si fueres limpio y recto, ciertamente llegó, luego se despertará por ti y hará próspera la morada de tu justicia. Y aunque tu principio haya sido pequeño, tu postrer estado será muy grande. Job chapitre 8. Men kisa l di an espanyòl, an kreyòl. Gade non, si de trè bonè ou leve ou kòmanse chèche Bondye, ou priye Dye ki tou pwisan an, si w gade kè w pur, epi w mache avèk rektitid devan li, ebyen li menm li gen pou l leve pou ou menm, e l ap fè w vin pwospere. Gade non, jistis ou gen pou l parèt devan tout moun, e menm si w te kòmanse tou piti, dènye moman an, fòk ou rive byen gwo. Ou pa ka rete nan menm pozisyon an, se pa vre, se pa vre, se pa vre, se pa vre, se pa vre. Sa e manti dyab la bay pou te di w, a nan batey yo pa ka ka fèt. Oh, moun batey yo pa ka avanse, e pa vre. Byenneme nan batey sa, m pa konn konbyen medsen nou genyen ki soti nan ministè sa. Nou pa konn konbyen enjenyè kounye a nou genyen, nou pa konn konbyen moun. Gade non, k ap bouje, k ap bouje, k ap bouje. N ap fòme lidè pou Letènèl. Si w tande anons sou Ayiti, oubyen sou Sendomeng, eskize m, ou tande yo di tout bagay mal, di yo konsa yo konn yon pastè ki ap fè yon travay ki gen nen nan figi l. Èske w dakò ak sa? Epi ki pa pè, ki pa pè pou kòmanse piti, pou l fini gran. E sa, byeneme, m di moun legliz yo, se kòmansman an. M di, tout tan m ap di yo sa, m di konsa, sa se twòkèt la. Gade non, nou rantre nan batey la, nou pran yon moso nan vil Barahona, kounye a pwochen etap nou pral fè, nou pral Santo Domingo, gran kapital la. Nou gen gen nan plan estratejik nou, anvan 2020, se pou n derape yon legliz nan Santo Domingo, men sou katedral pou l ye. Kiyès ki pou voye fè legliz sa a? E moun batey yo pous. Menm jan yo te soti yo nan premye lokal la, nou fè dezyèm lokal sa. Gras a yo menm, ebyen gras a yo menm tou yo voye misyonè al Santo Domingo. Al leve yon legliz. Paske anpil fwa moun ki fòme nan Barahona yo pou opòtinite de travay, yo oblije al Santo Domingo. Kounye a, m pral di yon bagay rapidman la. M resevwa benediksyon sa a, byeneme. Glwa a Dye. Ann gade yon bagay nan Jozye, nan Jozèf. Padon, m te di konsa, m te preche an 2016, an 2010 la, an Jozèf. Ann gade yon bagay nan Jozèf pou nou wè. Ann gade yon bagay nan Jozèf. Jozèf. Ann gade yon bagay ki pase nan lavi Jozèf. Si w kapab li ansanm avè m, m ta byen kontan. Tanpri souple. Jenèz 41. Men sa l di. Kisa Farawon di Jozèf? Farawon di a Jozèf, m pa tande vwa nou non, byeneme. Pharaon prit son anneau de la main et le mit à la main de Joseph. Et le revêtit d'habits de fin lin et lui mit un collier d'or au cou. Il le fit monter sur le char suivait le sien, et l'on priait devant lui à genoux. Devan ki moun y ap priye ajenou an? Devan Jozèf. Kenbe sa nan tèt ou. Que Pharaon lui donna le commandement de tout le pays d'Égypte. Il dit encore à Joseph, Je suis Pharaon, et sans toi personne ne lèvera la main, ni le pied dans tout le pays d'Égypte. Ki moun Jozèf te ye? Nou se te di sa, Jozèf se nèg ki te tonbe nan pwi. Apre sa, l ale nan kisa? Nan prizon. Lè l frape, nou sonje li. Apre sa, l ale kisa? Nan palè. Jodi a, m pral fini mesaj la. M t ap prezante nou ti bagay, men jodi a m pral fini l rapidman la. Koute m byen. Ou gen Jozèf gen kèk tit ke w bezwen konnen ke l te genyen tou. E pa sèlman pwosesis de pase nan pwi, prizon e palè. E palè a, tonbe nan palè. Men gen kèk bagay ki rive misye. Youn nan bagay ki rive misye, se ke li te gen kèk tit ke l oblije pran. Li pa t chèche tit yo, men l oblije pran yo. Premye tit ke l pran, se tit esklav la. Jenèz 41, vèsè 41, 44 la, nou pa fin, nou pa, n ap koupe bagay yo rapidman ba ou la, men gade byen sa m ap di w wi. Lè frè Jozèf yo retire l nan pwi a, oubyen nan sitèn nan, sa depann de vèsyon ke gen an. Sa yo fè avè l? Yo vann li, donk ki tit li vin pran la kounye a la? Misye esklav. Vann kòm esklav. Misye pa chèche tit sa, men li gen tit kisa? Esklav. Misye tounen yon machandiz kounye a la. Yo vann li avèk Madyanit yo. Lè Madyanit yo rive ann Ejip, yo vann li a kiyès? A Potifa. E pa nenpòt nèg, kounye a li vin gen yon lòt tit ankò, li gade non, li esklav Madyanit yo, li machandiz, men an menm tan tou li esklav Potifa, e se pa nenpòt nèg ki te ka achte Jozèf. Paske Jozèf te gen 17 an, swa nan chapit 37 la, vèsè 1 e 2, w ap konnen, li te gen 17 an lèske istwa a kòmanse. Donk misye te plen avèk enèji, bèl ti gason. Donk, lè nèg yo achte misye pou 20 pyès dajan, ou mèt yo dwe vann misye menm pou 60 oubyen pou 100. Yo fè yon bèl kòb. Bon bagay ou dwe sonje nan lavi Jozèf la, nan istwa Jozèf la. Jozèf te oblije travèse soti Kanaan al ann Ejip kòm esklav avèk Madyanit yo. Li travèse dezè la. Paske ant Kanaan e Ejip gen yon dezè. Se menm dezè sa a ke Moyiz pral travèse avèk pèp la pou yo antre Kanaan. Donk, èske w kapab wè soufrans Jozèf, jèn timoun ki sot lakay li, papa l te dòlote anpil, ki te gen bèl ti tinik li sou li, k al wè frè yo, epi gade ki sa k rive li? Kounye a yo vann li kòm esklav. Kounye a la, l ap travèse dezè la, non an kalite dòm lib, men an kalite de kisa? D'esklav. Vann kòm esklav. Kounye a la, li pran lòt tit. Lè l rive kote, nan ki peyi li prale, byeneme? Nan ki peyi li prale? Genlè gen anpil moun k ap dòmi. Nan ki peyi li prale ankò? Ann Ejip. Kounye a, èske Ejip se peyi li? Kounye a la, kisa l genyen? Li genyen yon lòt bagay kòm tit ankò. Tit ke l genyen an, se ke kounye a li se yon etranje. Premye tit, kisa l ye? Esklav. Dezyèm tit, kounye a la, kisa l ye? Etranje. Kounye a la, madanm Potifa met je sou Jozèf, etsetera, etsetera, etsetera. Bagay yo pase. Mal pou madanm lan, paske Jozèf pa janm dakò pou l fè, pou l tonbe nan vye bagay avèk madanm lan. Madanm lan menm fè konbinezon. Potifa byen move. Li akize l. Li pa arete l. La, mezanmi, kote misye al tonbe kounya la? Kounya la, misye gen twa tit. Misye gen premye tit la, kisa l ye? Esklav. Dezyèm lan? Twazyèm lan? Prizonye. Kounya la, se de prizon an, kòm, byeneme, si yon nèg ap prezante devan yon wa, pou w gen kòm curriculum vitae ou, sa nou rele isit rezime, e pa sa? Nan lang angle a. Pou kòm rezime ou se, kisa w genyen kòm bagay ki ekri la a? Ou se yon esklav, etranje, epi prizonye. Epi se de twa tit sa yo sèlman ke w genyen, epi wa voye mande w pou w kapab prezante devan l. Bagay la di nou yon bagay ki trè senp. Pastè di nou yon bagay ki trè senp, nou pa gen tan pou nou li tout. Men byeneme, gwo bagay ki rive, se ke lè yo voye rele Jozèf, rele Jozèf, yo oblije kouri fè bab misye. Sa vle di bab misye pa. Yo oblije kouri chanje rad sou li. Sa vle di, byeneme, nou konn sa k rele prizon, e pa vre? Ou te mèt nan prizon nenpòt jan w te ye a, kisa w ye? Ou pa ka prezante devan wa konsa. Gade non, se pa ti kèk bagay ki pou fè nou reflechi. Men kounye a, sa k pral pase, se ke Farawon pral di konsa, lè l fin rakonte Farawon tout bagay yo nètman yo pral fèt, Farawon di misye konsa, pa gen moun tankou w ki gen Lespri de Dye nan mitan l. Anndan l. Ki moun ki rekonèt la pisans de Dye la? Farawon. Epi, poukisa? Se pou l kapab chanje kondisyon ki moun? Jozèf. Men kounye a, byeneme, yon moun ki gen twa bagay sa yo ki tèlman mal, pa gen moun ki ta renmen tonbe nan bagay sa yo. Pou esklav, pou etranje, pou prizonye, epi pou devan wa Farawon, ou fin pale, epi wa a pral di pawòl ou te li talè a la. Nou sonje sa l te di? Pa gen men k ap leve, pa gen pye k ap leve san se pa ou. M ba w chèf kòmandman tout peyi ki sa? Byeneme, se pa bagay piti. Se pa bagay piti. Ou gon katriyèm tit pou Jozèf kounye a Jozèf vin chèf Dejip. Men avan l vin chèf Dejip la, l pase nan twa. Twa tit. E l kanpe devan Farawon. Kounye a, panse byen ke w devan Farawon la. Ou konprann? Jozèf kanpe devan Farawon. Farawon mete tout tit sa yo, ba l tout rekonesans sa yo. Li di konsa, gade non. M kwè isit gon bagay ki rele avyon prezidansyèl la rele US One, e pa konsa? Kounye a yo di misye, wa Ejip la di misye konsa, ou konn sa k pase kanmarad? Ou se chèf sou tout Lejip. Se w sèl ou gen plis otorite pase w, se mwen menm sèl. Farawon vin pwoteje l kont madanm Farawon, paske madanm Potifa te fè yon bagay kont Jozèf. Kounye a, menm rèn nan anba lòd ki moun? Li tou di l byen klè pou pa gen konfizyon. Paske lè Bondye ap ranje yon bagay, li ranje l byen. Li tou di Jozèf konsa, ou nèg pase kanmarad, ou se segon an kòman. Ou se chèf tout peyi Lejip. Pa gen moun ki gen otorite sou ou, sèlman mwen menm sèl. E pou l fè yo konprann bagay la byen, l di, Mete Jozèf pou mwen nan dezyèm avyon an, US 2. US 1 se pou Obama, e pa vre? US 2 se pou Jozèf. Epi e pou tout moun nan peyi Lejip. Sa vle di ankò, mete ajenou. Byeneme, nou konn wè fim nan lontan. Lè yon moun leve rive devan yon wa, sa w fè? Hein? Yo desann jenou epi yo fè sa, e pa konsa? Hein? Yo fè reverans lan, e pa sa? Tout moun nan peyi Lejip nèt gen pou yo fè kisa? Reverans lòske Jozèf kanpe yon kote. Kounye a, gon moun ki pral resevwa lòt nouvèl. Ki pral resevwa nouvèl la tou. Moun sa rele Potifa. Kounye a, Potifa teste Jozèf. Sa k pase Potifa la? Potifa kounye a wa pral rele misye, di misye konsa, Ou menm kòmandan an chèf de lame a, m gon nouvèl pou ou. M gon nèg ki rele Jozèf ki te nan prizon e lakay ou te travay lontan. Men kounye a e misye ki aprè m. Kiyès ki di beni swa Letènèl? Gade non, ou vle pou kapab prepare yon eskòt. Gad prezidansyèl, m pa ka di prezidansyèl, kòman yo rele l? Gad m pa konnen nenpòt jan yo rele a byeneme. Men ou pran yon eskòt, epi se ou menm ki pou kòmande eskòt sa a o sèvis de ki moun? Hay papa! Men koze a! Men Bondye w ap sèvi a wi byeneme. Kounye a lè Potifa rive lakay li, byensi Potifa dwe rele madanm li, di madanm li konsa. Madanm, vin pale w. M sot nan palè a la. Men sa Farawon sot di m. Ou sonje esklav nou te genyen? Ou te di nòmalman te vle fè kadejak sou ou a. M te oblije mete l nan prizon. Kounye a misye chèf mwen. Kounye a la, fò m rantre nan palè a pou m al mete m ozòd de. M espere pou ou, madan Potifa, ke w te pale laverite, paske nèg sa e li menm ki apre Farawon an. Tande kounye a. Byeneme, ann kenbe pye Bondye. Amèn. M pa bezwen konn ki tit ou genyen, m pa bezwen konn kòman ke yo wè w, m pa bezwen konn kòman bagay yo ye, men Bondye w ap sèvi a kapab chanje bagay yo pou ou menm. M pa konnen si se esklav, prizonye, etranje, m pa bezwen konnen kisa w ye, men Bondye w ap sèvi a, sa l te fè pou Jozèf la, li ka kontinye fè l toujou pou pitit li yo, nenpòt kote ke yo ye. Kenbe diyite nou byen fò, byen wo, epi travay pou Lesenyè. Lè w ap chante, mwen lè m ap chante kantik yo, byeneme, m chante avèk yon fòs, paske m santi ke reyèlman, kon li di konsa, Dieu tout-puissant, que mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, le ciel d'azur, etsetera, etsetera. Epi kè konsa, de tout mon être. Alors s'élève un chant, Dieu tout-puissant, que tu es bon. Èske l gran vre? Ou kwè nan grandè Bondye?